Bonjou, bonswa tout fanatik Dermi X TV. Kòman nou ye? M espere tout bagay anfòm pou nou malgre pwoblèm, difikilte Widiana, Julie ap konfwonte nan moman an la, men yo la, y ap lite. Ou fè m ri. M p ap kapab. E jodi a la, jan n ka wè l la, m avèk 2 bèl moun, e Milova, Widiana, jan m te di l nan videyo a, moun sa yo mare sosis yo. Kijan m rele? Julie. Kijan w di m rele? Widiana m di. M ap mouri. Oh. Ki non sa? Ki mòd non sa? Julie Milova. Jodi a la, kòm nou wè yo mare sosis yo, nou pa konn a ki kòd, si se elastik, fil sèl, fil sak. Alò m pa konnen. Nou pral fè ti pale ansanm avè yo apwopo de sa k ap pase, de la, nou, m pale a Julie deja, e Julie kraze 3 relasyon, l kraze. Oh, plis ke 3? Sa k ap fèt Widiana? Lage l la. Misye pa moun. Kiyès, de kiyès, kiyès ki rele konsa? Non. Mwen m sezi konsa. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt Milova? Yo, Widiana nan tèt mwen. Oh, sezi? Ale non, ale non. Sa k ap fèt? M anfòm, e ou menm? M la, e ou menm Julie, sa k ap fèt? M anfòm wi, ou pa wè m anfòm? Mwen anfòm menm, sa tout moun wè l ou anfòm. Milova, nou pral fè yon bon ti pale la wi, e sitou apwopo de sa k pase yo, e jan nou ap vire, paske moun yo di konsa ou gon ti kòb nan men w, alò m pa konnen moun yo. An pasan, m wè avè m wè w nan otèl, m wè tout atò menm atè a, menm seramik yo gen menm mak avèk tout bagay nèt. Pale nou de ki bò w te ye, Dubaï oubyen ki bò? M t al fè tèt mwen plezi. Kòman w fè tèt ou plezi a? M pa konprann pati sa. Donk, ou pa bezwen kòmsi se yon nèg ki pou mennen w gwo kote. M pa janm di sa. Non, m te vle fè tèt mwen plezi, m vin Sendomeng, m pran otèl pou 3 jou, m fè tèt mwen plezi. Konbyen kòb ki, on 30 000 dola ameriken ki pase konsa la? E ou k ap pale. Non, paske m wè tout ti sèvyèt, tout ti detay. E ou k ap pale, m pa konnen. Ki mak yo te ye? M pa konnen. Paske nan moman w ap vire tankou bòs. E pa nou gen kèk tan la. E sa m ye. Bòs. Yes. M travay pou sa. Aha. M pa t konn pati sa. E nou k ap pale, e bòs nou ye. Jodi a w konnen. M apresye sa. Wè, Milova di l bòs, nou wè nan dènye tan yo fason Milova ap vire, e biz li ap mache, e se vire sou vire tout kote. Ya. Ou konprann? M apresye sa. Ann pale, ann antre nan tout dosye, nou pa twò kanpe pou n pa twò mize tou. Ou te nan yon entèvyou ansanm avèk Joana, avèk Wismy, kote ke ou te. M t ap defann sinema. Yes, ou t ap defann sinema, alò m dakò. Pou ki rezon? M dakò ou defann sinema. Men ou di ke ou pa atis YouTube. Non. Oubyen nou pa atis YouTube. Nou tout pa atis YouTube. Ok, poukisa ou pa atis YouTube? Ban m di w, ni moun k ap fè zen sou entènèt la, ni sa k p ap fè zen, ni sa ki pa pran tèt yo kòm yon bòn aktris, yo pa aktris YouTube. Nou se de jèn, ok, ki kòmsi k ap fè efò pou nou avanse avèk sinema, ok. Nou se aktris, nou pa aktris YouTube. Ok, ban m di w, si pa egzanp, m ap ekri liv. M jwenn yon sèl bibliyotèk ki pran liv sa yo nan men m. M pa ekriven bibliyotèk sa. Se paske se sèlman li menm mwen jwenn, ki fè se sèlman li menm mwen bay li. Du moment ke m jwenn lòt bibliyotèk, m ap kòmanse pataje, m ap fè plis siksè. Èske w konprann sa m di w la? YouTube se yon platfòm ki la pou nou menm aktris, nou mete èv nou. Donk, lè n ap pale pou n di men sa nou fè, men sa nou fè, men sa nou fè. Men nou pa defini aktris YouTube. Lè w di aktris YouTube lan, se kòmsi gen sal sinema, gen tout bagay, gen moun k ap achte pwojè, nou menm nou la se YouTube la nou wè sèlman. Non, nou pa jwenn lòt bagay pou n fè, se YouTube la nou jwenn. Donk, nou itilize YouTube lan. Menm jan anpil atis mizik itilize YouTube la, yo pa atis YouTube poutèt sa. Ou konprann? Men se diferan de ka pa nou an, paske pa yo a pa sèlman atis YouTube yo, yo gen Audiomack, yo gen Spotify, yo gen